Bonswa, bonswa tout super branche Guy Wewe Network. Nou kontan avèk ou. Koup di mond lan ap rapousuiv, nou gen chans pou nou wè lòt ekip. Jodi a la, nou gen gwoup G, nou gen gwoup H. Nou sot genyen yon gwo sipriz nan mondyal lan la. Youn nan gwo tonton favori pou ta ranpòte konpetisyon an ki sot fè yon match nul fas a Cap Vert, ekip espanyòl foutbòl lan, se sa ke n kapab rele sipriz, sipriz, sipriz. Lespay ki t ap jwe kont Cap Vert a Atlanta nan Mercedes-Benz Stadium nan, match la ki fini 0-0, malgre yon dominasyon outransyè de ekip espanyòl lan, Lespay ki pa t kapab pase blòk ekip kapvèdyèn nan. Yo gon gòlkipè jodi an la, Vozinha, se l'homme du match, amplement mérité, tèlman l mete an echèk atakan espanyòl yo. E a tèl pwen ke De La Fuente te oblije al monte Lamine Yamal, paske enfòmasyon te fè kwè ke Yamal t ap monte nan match lan, se si e sèlman si se te nesesè. Yo te nan lobligasyon pou yo te monte l, donk Lamine Yamal oblije monte nan 70e minit, e sa ki te un petit peu pote yon souffle nouveau, un peu plus de mobilité nan atak ekip espanyòl lan, men sa pa ba yo rezilta ke yo t ap chèche an, ki se viktwa lan. Lespay te kreye pa mal de sitiyasyon danjrez nan premyè mitan an, pa egzanp, avèk Oyarzabal. M panse ke Oyarzabal jwenn de twa bon balon ke l ase mal negosye, ke se swa nan premyè mitan oubyen nan dezyèm mitan. Pa egzanp, nan dènye kadè premyè mitan, Oyarzabal jwenn yon okazyon ke li rate. Aymeric Laporte, defansè santral espanyòl, te jwenn opòtinite tou, san n pa bliye Ferran Torres. Bon, Lespay ki pa genyen yon avan-sant tip. Nou t ap di sa nan youn nan sòti nou yo pandan Koup di Mond lan la. Lè w ap gade, pa egzanp, fòs ofansiv yon ekip tankou Lalmay, Leroy Sané, ki la, Jamal Musiala ki la, ou ankò, yo te genyen Undav, ki te monte, yo chaje moun ki kapab fè gòl pou yo. Men ekip espanyòl la, se yon bèl ekip ki gon bèl foutbòl, senpatik ekip, ki pa pran pil gòl, men sètèn fwa tou yo pa kapab pase blòk ba ekip advès yo. Depi nan premyè mitan nou te fè konsta sa a, nou menm t ap di, ayere jwèt lan, divèsifye atak nou. Nou menm t ap eseye kotche ekip lan pou De La Fuente, paske se te tèlman previzib. E si yo pase adwat, mesye yo gentan double team, pa egzanp, Ferran Torres. Si yo pase agoch, Cucurella pa janm kapab rive konbine. Yo te vrèman prepare pou Lespay. Yon ekip kapvèdyèn ki te reyalis, yo konnen ke yo p ap ka gen posesyon, yo konnen ke Lespay pral domine yo, donk mantalman ekip la te gentan pare pou sa. Yo rete, yo fèmen espas lan, yo rete nan 30 mèt yo an, yo fè blòk ba, e pa moman, menm lè yo avanse de manyè trè òganize, yo toujou rete konpak, menm si yo fè yon ti avanse, e yo anpeche, pa egzanp, milye tèren ekip Real Madrid, alò, milye tèren ekip Espay la jwenn atakan yo, dotan pli ke ekip Espay la pa t gon atakan, yo pa t gon atakan tip, yo jis t ap mobil, mobil devan kan advès la, men yo pa janm kapab jwenn wout gòl la. E Mikel Merino, pa egzanp, ta pral eseye, Marc Cucurella, youn nan bèl satisfaksyon ke ou te kapab di e ke ekip, alò, ekip espanyòl la genyen nan match la, Marc Cucurella, li te jwenn yon okazyon tou ke li manke. Lè sa a, nou te nan 10 dènyè minit yo. Epi Fabian Ruiz, Fabian Ruiz ta pral monte nan match la, li mete yon bèl frap 57e minit ankò. Vozinha. Donk, se yon espesyal Vozinha ki te genyen jodi a. Balon ayeryen e Vozinha, balon atè, Vozinha, l ap antisipe, l ale nan dyèl yo. Yon gòlkipè de 40 an, premyè fwa ke l ap jwe Koup di Mond, li te yon monstre, se kochma menm ke l te ye pou ekip espanyòl la. E pa egzanp, lè match lan pral fini, avan ke n rantre nan adisyonèl, ekip Kap Vè la te ka menm fè plis ke sa, paske nan 89e minit de jeu, Borges te gen okazyon, li fè tèt la, ki pa rantre. Men danje an te klè, Lespay te ka menm pèdi match sa si Kap Vè, pa egzanp, te pwofite de okazyon sa. Kap Vè, poutan, se yon ti peyi. jeyografikman palan, e se yon ti peyi tou, demografikman palan, e se yon ti peyi foutbolistikman palan. Se la premyè fwa ke y ap jwe Koup di Mond, e lè w pran pa egzanp Kiraso, se yon ti il ki nan Koup di Mond lan, Kap Vè tou, se yon ti peyi ki nan Koup di Mond lan, anviwon 500 000 abitan sèlman ke yo genyen, ki mete an dewout Lespay. Paske Lespay avèk De La Fuente ki ranpòte, pa egzanp, Koup d'Europe des Nations an, sa fè 2 zan, se youn nan archi favori sou papye, byen si, pou ranpòte mondyal la, paske a chak Koup di Mond toujou genyen dè favori, genyen outsider, gen dè ekip k ap pral kreye sipriz, gen ekip k ap vin jwe lè trouble fèt, epi byen si gen ekip k ap desepsyon. Donk, lè w ekip sipè favori avan Koup di Mond, sa pa vle di ke w pral chanpyon, sa pa vle di ke ou prale jiskobou. Jodi an la, Lespay montre ke fòk yo chanje anpil bagay nan atak yo a. Paske lè w pa gen yon atakan tip, li mande ke jwè ofansif ou yo, milye tèren ou yo, fòk yo trè mobil. Fòk yo kapab fè dè akselerasyon pou kapab un ti peu kase liy advès la. Fòk yo kapab fè penetrasyon yo e pou al chèche yon fot, pa egzanp, jwenn yon penal oubyen jwenn yon koufran nan rantre 16 mèt lan. Fòk yo kapab vrèman divèsifye atak yo. Si w pase dan laks, sa pa mache. Lè w pase sur les couloirs, ou kapab fè sant yo pou plizoumwen ouvri defans lan, kreye opòtinite pou atakan yo, kreye espas pou atakan ke w genyen nan surface de réparation advès lan. Sa ke nou te repwoche ekip espanyòl lan, yo vle se nan ti espas, nan ti perimèt yo sèlman pou yo rete. Menm kan Lamine Yamal monte nan match lan, qu'est-ce qu'il fait le type? Li jis ap tante des combinaisons, des petites combinaisons, des une, deux à une touche de balle, alors que nou te bezwen plis de vivasite. Nou bezwen plis de percussion de sa part. Bien sûr, bien sûr, se yon jwè ki te blese, se yon jwè ki fèk ap tounen. Li pa gen ritm, nenpòt moun ki konn Lamine Yamal, w ap wè ke li pa t gen ritm. Nou pa prale di avèk li, men nou kapab di avèk Torres. Pa egzanp, nou kapab di avèk Oyarzabal. Nou kapab di avèk Dani Olmo, ki te monte ase to nan dezyèm mitan an. Gen dè fwa ke ou di Olmo, men poukisa w pa tire si ang lan plizoumwen ouvri devan w nan 25 mèt lan, pran chans ou, Bondye. Non. Yo vle fòk yo ale a une touche, yo vle fòk yo nan ti espas yo a une deux, une deux trois pou yo rantre nan defans lan. E sa se te le plan kapvèdyen. M gen enpresyon mesye Kapvè yo, yo souri a chak fwa ke yo wè Espanyòl yo kontinye ap fè menm bagay lan, pase atè epi yo pa ka mete yo an difikilte, yo pa ka mete yo an danje. Donk, ekip Espay lan kounye a la, yo nan la refleksyon. Yo nan la refleksyon paske sa yo te panse an, se pa sa ditou. E 0-0, e sa tou, e lè w ekip favori e ke w pa genyen, oubyen w pèdi, ou fè nul, whatever, ou pa genyen nan premyè sòti w, li kapab genyen yon retonbe pozitiv, dan le sans ke li pèmèt ou remete tèt ou an kesyon, li pèmèt ou fè yon reevalyasyon de gwoup lan, de efektif lan, de 11 lan, e de kòman ke preparasyon an te fèt, kisa ke nou genyen ki mache e nou pral amelyore l, nou pral anplifye l, kisa ke nou genyen ki pa t mache pou nou minore li, pou nou travay sou li, sa ki ka korije pou yo korije, sa ke nou ka plizoumwen kontwole pou nou kontwole l. Donk, pa egzanp, grand leson ke ekip Espay la ta sipoze tire nan match sa jodi an, yo gon jeu ki stereyotipe. Pa moman, ou di tèt ou, mon Dieu, ban nou ti vitès, ban nou ti vitès, Fabian Ruiz, ban nou ti vitès, Pedri. Ou pa ka osi lan, ou gentan konnen ke advèsè lan fèmen espas yo, ban m on pas 20 mèt, ban m on pas 30 mèt, kase liy lan. Ou pa ka jwe entre les lignes, mesye yo fèmen espas lan, pa gen posiblite pou jwe entre les lignes, donk kase yo. E pou kase l lan, e ou bezwen jwè, pa egzanp, Fabian Ruiz te ka ede nan sans sa, bay pas 20, 30 mèt yo, men lè l fè l tou, èske yo gen yon moun ki rete, k ap peze sou defans advès la? Èske yo gen yon moun ki kapab plizoumwen atire defansè santral yo, epi libere un petit peu d'espace, pa egzanp, pou jwè dèl yo? Ça n'a pas été le cas. E nan sans sa, nou pa ka di se yon nouvote, paske ekip espanyòl sa, e wi, li se yon bèl ekip, li se yon ekip ki senpatik, yo jwe a une touche de balle, men sètèn fwa tou, yo gen yon jwèt ki stereyotipe, advèsè lan gentan di, ok, Lespay pral resite leson sa a, nou menm nou genyen repons sa a. Lespay se tèl fason de jeu, ebyen yo menm yo genyen antidòt la. E kòmsi yo gen antidòt a pwazon espanyòl la. Donk yo te pare, Lespay te bezwen, pa egzanp, ke mesye yo tante dè tir nan 20 mèt lan, nan 25 mèt lan. Yo te bezwen, pa egzanp, jwè ki gen kapasite dakselerasyon pou al mete defans an difikilte, al chèche yon fot, gon pye trennen, gon mayo krale, jwenn yon penalti. Yo te bezwen yon endividyalite ki te kapab tire yo vè le wo, paske lè kolektif la fè fas a yon sitiyasyon ke yo pa kapab reponn, fòk lè sa a endividyalite yo sòti di lo. Lè sa a fòk lidè an li tire ekip la vè le wo. Sa valab pou kenpòt spò kolektif. Baskètbòl menm bagay lan. Si Chicago an difikilte, Jordan pa ka bese ak Chicago, se li k pou monte Chicago. Si Lakers ap plonje, fò Kobe monte Lakers. Ebyen, jodi a la, Lespay pa t gon jwè ki te kapab fè desizyon an. Pa t gon jwè ki te kapab mete pye sou balon an. Pa t gon jwè ki kapab di, ok, ban m fè wòch sa a. Ok, ban m fè rèd solitè sa a. Ban m fè akselerasyon sa a. Ban m al eseye, ban m pase la pou m wè si m p ap jwenn yon koufran. Lespay pa t genyen moun sa a. E Alfonso. Alfonso, ou konprann, ki t ap pale de ekip moun yo, l fè ekip moun yo pa genyen. Li fè ekip moun yo pa genyen. Donk pou ou menm ki pa t gade match la jodi a, se Unai Simón ki te nan gòl e pou Lespay. Nan defans yo te gen Marcos Llorente, jwè Atlético Madrid, nou konnen ke se yon milye tèren ke l ye, men ki jwe lateral dwa tout osi byen, ki depane anpil anpil ekip Atlético an lè yo bezwen li kòm lateral dwa, il était là. Mais qu'est-ce qu'il a apporté offensivement? Pas grand-chose. E Pau Cubarsí avèk Aymeric Laporte, se te de defansè santral Espay yo. Laporte kanmenm jwenn yon bèl okazyon nan fen premyè mitan ke li pa pwofite de li. Epi aryè goch se te Marc Cucurella ke Real Madrid t ap tann bra louvri, sa fè kèk tan deja. E donk Marc Cucurella se youn nan jwè ki te kapab plizoumwen pote danje an, men li pa t gen yon jwè ki te toujou disponib pou li sou koulwa la. Paske koulwa goch sa, e tanto ou wè se Fabian Ruiz, tanto ou wè se yon jwè pa egzanp Oyarzabal ki pase sou li, pa t gen yon moun ki te la avèk li pou te kapab fè konbinezon yo, pou te kapab al kreye aksyon yo ansanm, pou pa egzanp lè l monte, fòk li ta gon moun, si l debòde, fòk li ta gon jwè ki la, ki disponib pou li, jwè an soutyen ke l pa t gen sa, jwè an apui ke l pa t gen sa. Donk defans lan se te Marcos Llorente, Pau Cubarsí, Aymeric Laporte avèk Marc Cucurella pou Lespay. Mitan teren yo an, se te Rodri e Pedri e Fabian Ruiz. Mesye sa yo, repwòch ke nou kapab fè yo, se ke 1, nou pa estime ke yo te mete Oyarzabal nan, kòmsi nan pozisyon pou l ta fè gòl. Nou estime ke mesye sa yo, e pa egzanp, kòm milye tèren, Fabian Ruiz gon bèl frap de bal. Bon, Pedri se pa son fò, men Rodri tou konn pran des tirs à l'extérieur, yo pa eseye ase. Yo pa eseye ase pou te kapab jwenn ouvèti la, ouvri pòt defans la. Yo pa, yo jis kontante yo ap fè de ti pas lateral, ti pas a lorizontal, yo te manke chèche vètikalite, e poutan se te youn nan pwen ki te diferansye ekip De La Fuente an pa rapò a lòt ekip espanyòl yo, ke se swa Espay, pa egzanp, Del Bosque an, oubyen Espay Loulou Enrique an, ki ta pral elimine depi nan premye tou an 2022, ebyen, lè De La Fuente pran ekip lan, lò ekip sa t ap chanpyon dEwòp an 2024, ou te wè sa, se yon ekip ki te kapab metamòfoze nan yon match. Byen si, yo gen tiki-taka, yon touch de bal lan, men si pou yo sòti nan yon faz de jeu, se yon pas 20 mèt, 30 mèt, se yon jeu un peu plus direct pou yo te pratike, yo te konn fè l. E sa, nou pa jwenn li jodi a. Yo te lan. Yo te vrèman lan, ou gen enpresyon ke yo pa t dòmi, ou gen enpresyon ke fizikman ça n'allait pas, tèlman ekip la te lan. Donk, m panse ke mitan teren an, yo pran nòt sou sa, lè Rodri, Pedri e Fabian Ruiz. Epi devan, Ferran Torres, Oyarzabal avèk Gavi. Men sa se nominalman paske Gavi te plis rete dan laks, Oyarzabal, jan n di w lan, ki te jwenn de bèl okazyon ke li pa pwofite. Epi De La Fuente ta pral fè de chanjman. Mikel Merino monte, Mikel Merino tou te jwenn okazyon nan dezyèm mitan an ke l pa t konvèti. Lamine Yamal monte, men ou wè ke se yon jwè ki pa gen ritm, se yon jwè ki fèk ap tounen. E li eseye de twa drib, m kwè l reyisi de ladan yo, m kwè l fè youn a de penetrasyon, men se sèlman sa. Se sèlman sa, li pa t kreye okazyon gòl, li pa t mete danje an, men nou kapab di fòk gon men leve tou pou li, paske se yon jwè ki fèk ap retounen. Dani Olmo, Dani Olmo gen kapasite sa, pa egzanp, pou li fofile kò l, pase antre lè liy, epi al kreye surnonb lan, fè apèl lan, fè pwojeksyon an, bay ekip la un petit peu plus de percussion. Il ne l'a pas fait. Dani Olmo gen kapasite sa, donk fòk De La Fuente fè yon kouri dèyè l pou jere sa. Epi Nico Williams, bèl sansasyon Koup dEwòp 2024 lan. 2024, ou pa ta ka pale Nico Williams mal, tèlman fanatik li, fanatik Espay t ap manje w, men depi lò, jwè a pèdi nan sipèb li, jwè a pèdi nan eksplozivite l, e kòmsi m ta di w jwè a pa bèl ankò. Bèl elye ke n te genyen, k ap mete plezi, e bèl drib, bèl kapasite dakselerasyon, anplis bitè, li pèdi e tout karakteristik sa yo au fil des ans. Donk, sou 2 zan aprè, ou pa gen lenpresyon ke Nico Williams pran yon lòt palye, pran yon lòt dimansyon nan foutbòl la. Pou mwen menm, li rete menm plas la, e m menm ka di ke, paske dans la vie, si w pa avanse, w ap fè bak. M menm ka di ke se bak ke l fè. Donk, Nico te monte nan match la, men nou pale anpil de Lespay, m pa ta renmen tou ke nou bliye, ok, ke nou bliye ke Cap-Vert fè yon bon, bon match defansivman, yo etenn Ferran Torres, yo etenn Oyarzabal, yo bloke Marcos Llorente, yo anpeche, pa egzanp, lè Rodri, lè Pedri jwenn atakan espanyòl yo, lè Lamine Yamal rantre, yo pa fè okenn fot stipid sou li, yo pa fè okenn fot mechant sou li, men yo fè yon makaj a 2, a 3 sou li ki fèmen l deyò a, yo kite l sou koulwa la, li pa janm ka jwenn aks la, li pa janm kapab bay de bòn pas, pa egzanp, apa yon bèl eksteryè ke l te fè tou. Yon bèl pas de leksteryè ke l te fè. E donk, chapo kanmenm a ekip kapvèdyèn sa ki te rete solid, yo fè 0-0, premyè sòti yo an Koup di Mond, coach lan, se yon bèl sipriz e sa mete yon ti piman tou nan Koup di Mond, paske pa gen Koup di Mond san sa, pa gen Koup di Mond san inatandi sa yo, pa gen Koup di Mond san sipriz sa yo, sansasyon sa yo, paske kisa sa fè nan gwoup la? Sa pral mete yon sispens lors de la deuxième journée. E di kote espanyòl, n ap pral gade kapasite de reyaksyon yo, paske aprè yon premye match nil, ou dwe genyen si w vle batay pou la première place du groupe. Si w fè yon nil, w ap pozisyone w pou w kalifye kanmenm. Men, ou dwe genyen si w vle kenbe, you know, momentum nan, e prestij lan, tit de favori an. Donk, n ap pral gade la capacité de réaction de l'équipe espagnole. Epi bò kote Cap-Vert, n ap pral swiv èske se te jis adrenalin nan ki te wo, èske se te paske se Lespay. Paske gen de ti ekip, pa egzanp, lè yo pral jwe yon gwo non tankou Lalmay an Ewòp, tankou Lafrans an Ewòp, yo gonfle venn yo, yo pran nil nan men ekip la. Oubyen yo genyen. Men lè yo pral jwe avèk yon ekip ou te kapab di ki pa yo, epi yo pèdi. Donk nou pral wè èske Cap-Vert kapab repete efò ke l te fè fas a ekip espanyòl la. Donk m panse ke sa, jan m di l la, li redinamize lojik gwoup la. E gwoup H sa a, donk n ap pral tann kòman dezyèm jounen an pral pase. Epi nou gen lòt match ki pral rive, Bèljik pral jwe fas a Lejip. E nou pran tout tan nan Lespay. Bon, m panse Lespay merite sa, hein. N ap gen anpil tan pou nou pale de Bèljik, Ejip. Se match sa ke nou pral pote pou ou. Alfonso e Maestro Guy, mwen kwè konsa. Maestro Guy, Alfonso, èske nou deja gen les images de Belgique, Égypte? Se match sa ke nou pral pote pou ou. Epi n ap genyen a la mitan pou nou pale un peu plus de li, a la fen pou nou pale de li tou. Donk Bèljik ki pral jwe mondyal sa la, Bèljik 2022, sa pa t mache ditou. Donk yo bezwen efase sa, efase dezilizyon 2022 an, kote ke yo te elimine nan faz de gwoup, malgre lè Kevin De Bruyne, malgre Romelu Lukaku, donk yo bezwen chanje sa. Yon ekip bèlj, pandan 2 dènyè ane yo, yo te genyen des conflits d'intérêts, relasyon entèpèsonèl nan gwoup la te vrèman afekte. Thibaut Courtois kite seleksyon an, li pa t vle jwe ankò. E federasyon oblije revoke Domenico Tedesco pou al chèche Rudi Garcia.